Bonjour, non pa m se Caroline Fanfan, mwen se CEO TaxFit LLC. Jodi a, n ap fè yon chita pale de èske fò w voye di IRS si w chanje mailing address ou. M konnen ke sa sanble yon bagay ki senp, ou annik chanje mailing address ou, pwochèn fwa w fè taks ou, IRS ap konn sa. But sa ki pase se ke 2 zan de sela, IRS vrèman ap travay darachpye pou yo stope vòl didantite, moun k ap ranpli taks sou non lòt moun. Donk, tou sa ki diferan de on taks a on lòt ka pote on red flag ki fè ke refund ou gen dwa vin an reta, spesyalman si IRS wè ke ou chanje kay. Donk, gon fòm ki trè senp ke w ka ranpli pou voye di IRS alavans anvan ke w fè lòt taks la ke w te chanje mailing address. Ou gen dwa mande tax preparer lan ede w prepare l. Mwen ta vrèman konseye w fè sa pou evite ke refund ou an delay. M te vrèman kontan pale avè w aprèmidi a. Donk, n a wè yon lòt fwa ankò.